Ye Patrick, sa k gen la gason? A pa nou anfòm? Ye nou poze wi menn. Ye monchè m t ap benyen, m wè kounye a m vini m wè apèl la. M tande apèl la. Men m t ap benyen e kounye a m sòti m kounye a sa k fè m rele w. Ye tout bagay anfòm wi, m lakay la la. Ye ou konnen m ap prepare ti bagay pou m manje. Ye oh oh. Kareman monchè n pa ka kite granmoun yo konsa. Jodi a 28, demen 29, dimanch. Fòk nou degaje nou la pou n wè kòman n ka jere manman yo. Enhen. Kote w ye nan makèt? Sa w al fè la? W al achte bagay pou manman? Patrick! Patrick e 40 an w genyen wi Patrick. 40 an w genyen. 40 an w genyen pou lakay manman w toujou Patrick. Wi, 40 an w genyen laj sa a. E pa laj pou te ka manman w toujou. Kòman sa m ap di la Patrick? Sa w wè m di w la e li m ap di w, sa w wè m di w la e li m ap di w. 40 an se laj pou te gentan lakay ou pou te nenpòt 4, 5 pitit. Sa m vle di pa la? Ou egzat. Kòman ou poko pare a Patrick? Ou granmoun, granmoun ou ye. Patrick, wè nan laj ou ye la, sèl kado ou ka bay manman w, wè sèl kado ou ka bay manman w, se leve dimanch maten di manman m pran reskonsablite m, m pral lakay mwen. Ou kite lakou a, granmoun sanwont ke w ye.